Di yon gwo bonjour, bonswa avèk tout zanmi nou yo. Nou salye w nan non Jezi e nou di mèsi avèk tout fidèl abòne nou yo. Nou di yon gwo mèsi avèk ou menm. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. E nou di mèsi ankò avèk tout moun depi lè nou fenk kòmanse ki te toujou vin gade, ke yo kapab jwenn yon gras nan men Bondye. Nou remèsye ankò yon fwa tout zanmi nou yo, tout moun legliz, tout lòt moun, kèlkeswa nan peyi ou ye a, nou remèsye w e nou salye w nan non Jezi. Kèlkeswa ou vin tande l kounye a, ou gade l kounye a, kèlkeswa ou ta vin gade l aprè konbyen ane, ke Bondye fè menm efè a, ke menm gras la kapab kouvri w o non de Jezi. Jodi a, nou pote yon istwa pou ou. Nou konn tout zanmi nou ap di, nou ba yo yon kòd long, paske nou pran anpil tan pou nou pote istwa. Pa enkyete w zanmi m, n ap travay pou ou. Menm si w pa wè nou pa bliye, li pa istwa sèlman, li se istwa nan Bib lan, temwanyaj, mesaj, adorasyon, sèvis legliz. Nou konprann? So, yon moman w ka jwenn sa, yon moman w ka jwenn sa, ou ka jwenn kèk ti konpilasyon tou, n ap voye chante pou w adore. Ou konprann? Bondye beni w. Ki istwa nou pote pou ou? Nou pote istwa Jonas la. Nou konnen gen anpil moun ki konn tande pale de Jonas. Gen kèk timoun legliz tou, kèlkeswa peyi li a, depi l konn al legliz, li konn swiv lekòl di dimanch, w ap mande l, kiyès ki te Jonas? L ap di w Jonas, Jonas se te nèg pwason an te vale l la, ki te dòmi nan vant pwason an. Ok? So, ou depi w wè sa, ou gentan wè de kisa nou pral pale w. Ebyen jodi a zanmi m, pou nou kòmanse, n ap di de mo priyè. Ke dans le nom de Jésus, nou priye w Senyè pou w lave nou, pwòpte nou, pirifye nou, sanktifye nou, netwaye nou de tou peche, netwaye lèv nou Senyè, netwaye bouch nou, n ap mande w kapab ranpli l avèk mo ki sòti anwo, Senyè Dye, pou nou kapab jwenn pawòl pou nou pote pou ou, pou nou kapab jwenn pawòl pou kapab raple nou Senyè, non sèlman istwa la byen, men Senyè Dye pou ban nou kèk lòt mo, Senyè Dye, pou nou kapab byen eksplike l e pou chak moun ki vin gade, tande kapab resevwa yon bagay dans le nom de Jésus, nous t'en prions ainsi. Amen. Wi zanmi m yo, eskize m, si w wè m fèmen zye m, gen moun li pa gen pwoblèm li kapab priye zye l ouvri, zye l fèmen. So, m pa di moun pa fèmen zye w, pa ouvri zye w, sa depan de ou menm. Men mwen menm m pa konn si w renmen l, si w pa renmen l, men m santi m alèz konsa pou m pale ak papa m. Sa ka rive yon lè m ka ouvri zye m. Alò si m ta deranje yon moun, oubyen si l pa ta dwe fèt, men mwen menm m fè sa k plis alèz pou mwen avèk papa m nan. Ok, Bondye beni nou. Ok zanmi m yo, pou n pale w de Jonas, fòk nou kapab pale w kilès Jonas te ye, ki kote li t ap viv, nan ki peyi li te ye, èske se te ann Ayiti, èske se te nan peyi kote m ye a, èske se te nan yon lòt peyi? Alò, fòk nou kapab di w kilès Jonas te ye. Ebyen, zanmi m yo, kilès Jonas te ye? Jonas, se te yon Ebre. Oudimwen m te kab di, li se te yon Izrayelit. Epi, Jonas te yon sèvitè Bondye. Nou konprann? Jonas te yon sèvitè Bondye, li te an Izrayèl. Ok, zanmi m yo, se konsa Bondye t ap gade ki sa k t ap pase nan peyi Niniv. Pa bliye, mwen di nou Jonas te nan yon lòt peyi, ki se te an Izrayèl li te ye, se te pami Izrayelit yo, epi te gen pèp Niniv lan ki t ap fè sa ki pa t bon nan zye Bondye. Mechanste yo t ap fè, sa yo t ap fè, te rive nan zye Bondye, zanmi m yo. Bondye t ap gade l, li pa t fè l dibyen. Se konsa, Bondye te vle fè le choix d'un homme pou l te voye. E li te chwazi Jonas. Sonje m di nou Jonas nan ki zòn li te ye, nan ki pati l te ye, nan ki peyi l te ye. Se konsa, Jonas, li menm, alò, li se te pitit Amitayi. Amitayi, e Jonas se te pitit Amitayi. Epi, nan relasyon Bondye avèk Jonas, li rele Jonas pou l voye l. Menm jan m te kapab di w jounen jodi a, zanmi m, Bondye bezwen yon moun pou l voye. Konsa m te ka di, Bondye bezwen yon moun pou l ta voye swa pou delivre peyi nou, peyi nou an. Lè m ap pale w, w ap gentan konprann mwen, ou gentan konn nan ki peyi m sòti e ki lang m ap pale. So, tout moun konprann. Bondye bezwen yon moun. Bezwen yon moun. Bondye toujou bezwen yon moun. Menm jan Bondye te bezwen Moyiz pou l te pase avè l pou te soti pèp Izrayèl ann Ejip, ò, Bondye bezwen yon moun. Li te bezwen Abraram pou te vin desann, deplase, pou te vin fòme jiskaske rive avèk yon Jozèf tonbe ann Ejip. Bondye toujou bezwen yon moun. Li te bezwen Jezi pou l te fè vin mouri sur le bois du calvaire, li bezwen yon moun. E konsa tou, m panse ke Bondye bezwen yon moun pou l delivre peyi nou. M pa konn si l la, m pa konn si l poko la, men Bondye ap chache yon moun. Bondye ap chache yon pèp, Bondye ap chache yon moun. Bondye ap chache yon legliz, Bondye ap chache ki moun ki kapab nan kondisyon. Li kapab yon grenn moun wi, kapab priye pou peyi a debloke. Li ka ou menm, li ka yon lòt, li ka nou menm, nou pa konnen. Men Bondye bezwen moun pou l voye. Pa bliye zanmi m yo, sonje lè nou ap eksplike istwa yo, yo pran yon ti tan pou mwen menm pèsonèlman eksplike l. Dèfwa, gen moun ki konn di, Pou ki rezon ou pa fè l pi kout? Se pa fòt mwen. Mwen menm si m te ka rezime istwa la nan 2 minit, 3 minit, m ta kapab fè sa. M t ap just fè l, m just ba w istwa nan Bib lan. Paske se pa istwa la w pa konnen vre. Konprann byen, se pa istwa la w pa konnen vre. Bondye vle fè yon bagay pase anndan istwa la. Nou konn li pou li, nou pa chita. Gen anpil istwa m ap esplike w la, gen depi lè m te piti, timoun mwen te konnen yo. Men, ou konnen, chak lè m al reli liv Estè lan, m jwenn yon lòt bagay. E pa paske li ajoute non, Lespri Bondye ouvri lespri w plis sou li. Se sa m ap ede nou fè la. Mwen menm mwen pa konn anyen, mwen pa gen konesans ase. Men m konnen Bondye ka itilize m pou chak moun jwenn yon pawòl. Se sa k fè pandan m ap pale, mwen kite m vle Bondye kapab ouvri lespri mwen, ouvri zye m pou chak moun jwenn yon bagay. Mwen pa vin lage filozòf mwen atè, mwen vin pa vin lage konesans mwen atè, men m sèlman vle Bondye itilize m pou jwenn de kè. Pandan ke n ap esplike istwa yo pou nou tout reantre nan istwa yo. Mwen menm lè m fin esplike l, sonje m di w mwen toujou al retande l pou m ka jwenn yon bagay. Gen bagay m ap di, se pandan m ap pale a m jwenn yo. Ou sipoze fè preparasyon. Pa bliye, m te fè yon live sou sa, kòman prepare yon sèvis. Èske nou konprann? Sa vle di, mwen sipoze prepare sa m ap vin fè a. Mwen sipoze nòmalman li liv Jonas la, e pa voye pou m vin voye moute, men m dwe li l dabò. Men li an se youn, preparasyon an se youn, ekri kèk bagay se youn, men sa Bondye pral di nan se yon lòt. Paske m konn fin li istwa lan, mwen prepare l, mwen ekri bagay, lè m rive la, dèfwa m konn pa menm gen tan pou m ta gade plizyè sa m te ekri yo. Bondye itilize m yon lòt fason e l ban mwen youn parèt, dèfwa m konn di kòman m fè sonje yo. Konprann byen. Eskize m, mwen desann, m toujou di sa, mwen desann trè ba pou yon moun ki pral tande istwa lan, ki wè m pale anpil, sorry, padon, se pa fòt mwen. Mwen oblije fè l jan Bondye mande m li an, paske premyèman, mwen p ap fè l pou m fè lòm plèzi, men m ap fè l jan Papa m vle m fè l pou m ba l glwa. Even 50 000 moun pa t tande l, men yon moun te tande l, li te chita, li te andan anndan istwa lan, epi istwa lan fè wout nan kè l. Mwen desann mwen bi ba devan tout moun ki ta santi ke m pale anpil. Oke, zanmi m yo, pa bliye m te di nou Bondye voye, bezwen yon moun pou l voye. Sa k fè m ap pran anpil tan pou mwen eksplike istwa sa, se paske mwen pa t ankò nan moman pou m t al. eksplike istwa. M pa ta pral eksplike istwa pou peryòd sa la. Paske peryòd sa vrèman okipe nan pakèt lòt bagay ki vrèman ankonbre mwen. E pa tankou m vle kòmsi bizi nan travay, non, e pa vrèman sa. Men gen plizyè lòt bagay ki rankontre ansanm nan moman sa, e m panse yon jou Bondye ap pèmèt mwen temwanye poukisa, e nou tande kèk temwanyaj deja m te bay sou kisa k ap pase pandan moman sa, so li pa vrèman gen tan pou m ta pran san m pou mwen li. Men Bondye ap plede fè m sa depi semèn nan pou mwen ale gade pou m al pale sou Jonas. Chak lè m di ok m ap gentan prepare l, men m santi yon bagay nan lespri m. Poukisa m pa eksplike istwa Jonas la? Poukisa m pa eksplike istwa Jonas la? Kounye a, nan semèn nan m vin santi yon bagay tou. Jonas se a Ninive li t ale nan yon peyi ki te gen pwoblèm. Pandansetan, peyi m nan gen pwoblèm tou. Petèt Bondye vle pale. Petèt Bondye vle m di yon bagay. Mwen di, ok. Jodi a m vin santi sa vrèman bagay mwen pou m fè l. Fò m di w, pandan m ap pale avè w la la, li egzakteman 1 è won di maten. Ok? Li 1 o'clock AM. Ok? 1 è di maten. Pandan m ap pale a. Mwen fin prepare istwa lan. Tankou m ta kapab, paske l gentan jou la, e kòmsi e ta nan yè, nan 11 novanm 2021, ki se chif 5, chif de la gras. 5 fwa 1, 11, onzyèm mwa 2021. Ok? Li ka di 11 11 21st. So, Bondye gon bagay li vle fè. M pa konnen pou peyi m nan li vle fè. So, tout moun k ap tande l, pran san w pou tande l, menm si w ta wè m pale anpil nan kòmansman, dakò l konsa, pran l konsa, m ap ba w istwa, w ap konprann sa Bondye vle di a, mwen pa konnen egzakteman jis kote m ap pale avè l la. Petèt gon bagay li vle fè. Ok? N ap pati pou istwa. Se konsa, zanmi m yo, Bondye pran, li rele Jonas pou li voye l a Niniv. Lè Bondye fin chwazi Jonas pou l voye l a Niniv, Jonas pa t kontan. Jonas pa t kontan. E Bondye ba l rezon ke l ap voye Jonas a Niniv. Sorry. E l ap voye Jonas a Niniv, se paske gen anpil mechanste, se paske l ap fè anpil bagay ki pa bon nan zye l. Li di Jonas, mwen voye w a Niniv pou w al di yo sispann fè mechanste. Si se pa sa, m ap pran, m ap detwi vil la. M ap pran, m ap detwi vil la. Men nan konbyen jou m ap detwi vil la. Men, Jonas vin pa vle ale a Niniv. Pa bliye istwa sa n ap ba ou a, li nan liv Jonas la. Ok? Liv Jonas, nan liv Jonas la. So, ok, li nan liv Jonas la. So, w ap jwenn liv Jonas la nan Ansyen Testaman, li apre liv Abdyas e li avan Miche. Ou jwenn Jonas nan mitan. Abdyas anvan l, apre sa, ou jwenn Jonas, apre sa, ou jwenn liv Miche a. So, li nan Ansyen Testaman, lè w prèske jwenn liv Matye a. Nou di sa pou moun ki pa byen konnen kote li ye. Men nou konnen anpil lòt moun ki abitye a istwa lan, ki abitye a Bib yo, yo konn kote li ye. Zanmi m yo, Jonas pa kontan. Pou ki rezon nou konnen Jonas pa t kontan pou li ale a Niniv? Rezon an, se paske Jonas se te yon Ebre, alò yon Izrayelit, alò ki ann Izrayèl, men Niniv, peyi Niniv, se te ènmi pèp Izrayèl. Èske nou konprann sa? Se te ènmi pèp Izrayèl. Oke, li te, mwen di nou, li te ènmi peyi Niniv, Izrayèl te pè, epi tou, fò m di nou tou, Niniv se te ansyen kapital Lasiri. Niniv, peyi Niniv se te ansyen kapital Lasiri, e m kapab di nou tou, Tasi, ok, Tasi li menm, se te peyi Espay, ok. Tasi se ansyen peyi Lespay. Se li menm ki vin Lespay kounye a. Sa se Tasi, e m di w Niniv li menm li se te ansyen kapital Lasiri. Sa k pase, alò m ban nou non peyi yo, m te vle fè nou konnen sa. Jonas, mwen di nou li pa vle ale a Niniv paske Niniv se ènmi Izrayèl. Ou ka konprann, Bondye konn vle ede yon moun, epi, piske moun nan pa zanmi w, kounye a ou vin rann kè w di, hein, kè w di pou Bondye pa ede lòt la. Li pa zanmi m. Non, pa bliye, gon règleman nan Bib lan, se pou nou youn renmen lòt. Renmen ènmi w. Lè Jezi vini, l di nou sa. Men se sa k t ap pase la depi nan Ansyen Testaman, w ap wè la, malgre Jonas se te kretyen, piske Niniv te ènmi yo, yo pa renmen yo. Sa sitèlman t ale lwen pou yo nan rankin nan, li pa vle pou l t ale Niniv. Ebyen, ki sa k pral fèt? Bondye dakò, li di se la, pa bliye zanmi m, wè kote Bondye vle pou w ale, menm si w pase anba tè, e la w prale. Ki sa Jonas fè? Jonas desann lavil Jope, yon ti vil ki rele Jope. Jonas desann lavil Jope, li pran bato l pou l ale Atasi. Atasi, se te yon lòt peyi. Men Bondye, ki bò Bondye voye Jonas? Atasi l voye l oubyen a Niniv? Bondye voye l a Niniv, zanmi m yo. Li pa fè wout a Niniv, li fè wout a Tasi. Bondye sitèlman bagay zanmi m tande, Bondye pa di Jonas anyen. Nan kè Bondye, Bondye di Jojo, ale non, Bondye ba w kòd long. Ou wè gen de bagay w ap fè, Bondye ba w kòd long. Paske l konn kote l pral pran w. Bondye di Jojo, men kòd la, ale, ale. Se konsa zanmi m yo, Ti Jojo pran mache, pran bato li pou li ale a Tasi. Li rive lavil Jope, li pran bato l pou l ale. Pandan ke l nan bato a, Ti Jojo menm sitèlman alèz, l ap kache pou Bondye, l ap kouri pou Bondye. M pa konn konbyen nan nou ki anba live lan k ap kache pou Bondye, k ap kouri pou Bondye. He! Men m kapab di w ou pa ka kache devan zye Bondye. Li rantre kò l anba lakay bato a, ou ka konprann tankou si bato a ta gen de etaj oubyen anba nèt la, nou konprann sa m vle di an, l al antre anba nèt la, l kouche kouche l, l ap dòmi. Epoutan, zanmi m yo, Letènèl menm deyò a l ap pale. Nan kisa Letènèl ap pale? Nan gwo van tanpèt yo. Letènèl parèt pou l fè tout moun nan bato a konnen l la, pou l fè soumaren yo konnen li la. Pou l fè kapitèn bato a konnen la, m gon moun mwen isit lan la. Èske nou konprann sa? Li gon moun li isit lan la. E sa Bondye vle fè konprann. Gwo van ap soufle, gwo van ap sekwe bato a. Moun yo wè bato a anvi chavire. Sa maren yo fè? Maren yo ale, yo lage tout chay yo te pote. Tankou ou konprann lè w ap fè wout lan, li lwen, bagay pou manje, bagay pa konn pou yo te vann oubyen kòman. So, tout chay ki nan bato a, yo fè nou konnen pou bato a te ka delibere, moun yo jete yo. Oh oh! Lè yo fin jete bagay yo mezanmi, se alò oubyen se atò bato kòmanse ap souke. Bato kòmanse gen pwoblèm. Bato anvi chavire, pran vwal voye la, se pa sa. Tout sa yo fè, se pa sa. Kounya la menm, lè yo wè tout vi yo an danje, kisa yo fè? Yo di, chak moun rele Bondye pa yo. Alò, lè m pale de Bondye, m ap pale de ti dye yo, de fo dye yo, sa ki kreyati a. Li di chak moun rele Bondye pa yo. Mezanmi, yo kòmanse ap priye, en en, se pa sa. Kounya la, kisa yo fè zanmi m yo? Lè kapitèn nan gade kòmsi yo pa wè Jonas, lè yo desann nan fon bato a, yo jwenn Jonas ap dòmi dòmi. Tout moun enkyete, tout moun gen pwoblèm, Jonas menm li menm nan dòmi. Dèfwa, pwoblèm nan lè l kòmanse rive sou ou tou zanmi m, ou konn pa menm wè l menm. Ou konn poko menm konnen si l la. Lòt moun gentan wè malè w men dèfwa ou poko wè l. Lè w kòmanse vire do bay Bondye konsa bagay la ye. Moun ka kòmanse ap enkyete sou ou, pou ou, epi ou menm ou poko menm wè l menm ou alèz. Ou lage kò w. Ou konprann mwen? Men Bondye kite tout bagay rive pou glwa l ka eklate. Se konsa zanmi m yo, Jojo kouche nan fon bato l l ap dòmi epi kaptenn nan di, men Jonas m pa konprann, ou kouche w ap dòmi? Tandike gwo van tanpèt, men bato a prèske chavire, tout moun ap fè manèv, yo lage bagay nan lanmè, se atò e bato a gen pwoblèm toujou, men l anvi chavire, epi ou menm w ap dòmi, sa k pase? Leve pou priye fo dye pa w la tou. Aprann sa, lè Jonas, kapitèn nan pale avè l, li pa pale l de Bondye Trèwo a. Sa fè Bondye bezwen pou non l. Se yon bagay Bondye t al fè nan bato a Jozèf, a Jonas tou. Konprann sa. Yo pale de fo dye yo. Yo pa t pale Jonas de Bondye pa nou an. Men yo pale de, yo chak ap rele yon dye paske ou konprann, gen dye sesi, dye sela, tout moun konn tout fo dye ki gen Ayiti. E pa sèl Ayiti non, alòske mwen pran non peyi m paske se ladan l mwen sòti. So, tout moun konnen ki valè fo dye yo, konn non yo. Kounye a, yo menm, yo chak ap rele yon fo dye. Kounye a, yo rele Jozèf, Jonas, pou l rele fo dye pa l la tou. Oke, nan Jonas premye vèsè 6, w ap wè yo di Jonas rele fo dye l la, rele dye pa l la, men ki se fo dye a y ap pale. Lè w al li, w ap wè l ekri avèk ti b a. A vrè di, se pa Bondye pa nou an yo te di Jonas rele. E Jonas! Epi menm kote a, kisa mesye yo vin di apre sa? Yo di, oke, nou pral fè yon tiraj osò pou n konnen kilès ki pèmèt nou gen kalte pwoblèm sa. Lè yo fè tiraj osò a, ki non k soti mezanmi? Non Jonas. Epi, mesye yo sezi, yo di Jonas, men kisa k pase? Se lè sa a, zanmi m yo, Jonas kòmanse eksplike. Mes chers amis, mwen se yon Ebre, kòmsi l ta fè konnen se ann Izrayèl li sòti, Bondye Izrayèl la, Bondye nou an voye l pou l al pale avèk pèp Niniv, pou l al di yo repanti paske Bondye pral detwi peyi a, epi li menm, li pa dakò tande Bondye, li pa dakò ale, men kounye a l fè chemen pa li, li desann a Jope, li pran bato pou l ale a Tasi. Men Bondye pa t voye l a Tasi, se Bondye ki dèyè l. An pasan m ap di w zanmi m, gen dèfwa lè n nan pwoblèm yo, lè Bondye kòmanse fwape tout bon, si w se sèvant Bondye, w ap kòmanse santi kote w ye. W ap kòmanse santi, dèfwa Bondye pale avè w nan pwoblèm yo. Dèfwa se yon bagay n ap fè Bondye vle n kite l, Bondye sere boulon nou, paske l pa ka pèdi nou. M ap di w kèlkeswa moun k ap gade m la, si w wè boulon an sere, se paske Bondye pa dakò w pèdi. Si w wè boulon w sere, ou wè lavi a di pou ou, gen moun ki konn kite Bondye, li te legliz, li kite Bondye, l ale deyò a, petèt pou bagay la vin pi bon pou li. Epi lè Bondye ka kite l ale, bagay la kòmanse dous pou li, bon pou li. Lè l rive yon kote, bagay la vin sitèlman mal pou li, li anvi tiye tèt li. Ou wè lè w santi bagay yo di pou ou anvi tiye tèt ou, wè tout bagay nwa, lè sa e jou l pral jou Bondye pral fè w wè klè pou w tounen vin jwenn li. M ta swete w, anvan bagay yo nwa, anvan bagay yo mare kat sou tab, tounen vin jwenn Senyè la. Paske lè Bondye ap manyen moun, gen moun se sou kabann lopital l al pran yo. Gen moun se nan prizon l al pran yo. Gen moun, zanmi mwen, se yon pye koupe, yon ponyèt kase. Lè sa a, ou anvi adore de men anlè, ou pa gen men. Ou anvi mache pou bay Bondye glwa, ou pa gen men. Ou pa gen pye. Ou anvi chante tout gwo kantik, malerezman, ou nan oksijèn. Pa kite lè w nan oksijèn, Bondye pran w, tande. Vin jwenn li avan sa. Paske si w wè l bezwen w, an verite, anvan w mouri l ap bon. Si w ap fè anpil tèti, l ka pran w mal. Pa kite sa rive. Vin jwenn li avan tout bagay sa yo. M pa konn ak kiyès m ap pale, men Bondye konn ak kiyès e moun nan konn tèt li. Kèlkeswa moun nan, pran konsyans tounen vin jwenn papa w. Pa fè wout pou w ale a Tasi. Kase tèt tounen, tounen a Niniv. Voye ale kote Bondye voye w la. Ebyen, zanmi m yo, imedyatman yo fin konnen se Jonas. Humm! Zanmi m yo, mwen pral li pou nou ti pati sa a nan Jonas premye vèsè 8, pwent 8 lan, rive nan vèsè 11. Kisa ki te pase la? Oke. Yo tire osò, epi se non Jonas ki sòti, epi li di yo, Di nou kisa ki lakòz malè sa a rive sou nou? Sa w ap fè isit la? Kote ou sòti? Moun ki peyi ou ye? Ki nanchon ou? Ki nanchon ou? Alò, ki nasyon ou, e sa ou vle di? Jonas reponn yo, Mwen se Ebre, mwen gen krentif pou Senyè a, Bondye ki fè syèl la, lamè a ak tè a. Li tou fè mesye konnen la, moun k ap souke lamè a, moun k ap fè van fè lamè a pa ka rete a, se li ki mèt li. Tande byen, se li ki mèt li, moun ki fè syèl la, tè ak lamè a, li tou pwononse lamè a ladan l. Sa vle di yo tou konn kiyès ki an favè sou lamè a. Epi l di, Jonas pale ak yo, li di yo kijan li t ap kouri pou Senyè a. Maren yo te sezi, yo te sezi, yon sèl sezi, yo di l konsa, Sa ou fè konsa, monchè? Sa vle di, menm payen yo vin wè Jozèf e Jonas pa t dwe fè sa l fè a. Paske maren yo di, Sa w fè konsa, monchè? Yo sitèlman sezi, yo di, Sa w fè konsa, konsa, monchè? Sa vle di, kòmsi Bondye voye w al a Niniv, al fè yon bagay, epi w kite l pou w al pran lòt wout, sa w fè konsa? Sa vle di kòmsi la, payen yo vin plis gen larezon la ke Jonas, yo vin wè Jonas te dwe ale, epoutan Jonas menm ap fè wout pa l. Tande! Epi chak lè payen yo t ap bay yon repons konsa, Epi lamè a vin pi move zanmi m yo. Ou ka konprann? Pou Bondye, Bondye vle fè konnen, wi se sa l fè. Se sa l fè menm. Mwen voye l, li pa ale. Lamè a vin pi move. O mezanmi! Mesye yo vin oblije pè. Sa se yon moun pa Bondye ki gen pouvwa pou l gouvène e yo konnen ki sa Bondye Izrayèl la fè. Se li menm ki te fann lamè wouj. Yo oblije di, Ki sa pou nou fè avè w? Hey! Jonas reponn, Pran m. Nan vèsè 11 lan, zanmi m yo, pran m, lage m nan lanmè. Hum! Mezanmi, li di, pran m, lage m nan lanmè, lanmè ap vin kalm. Oh, mesye oh, eh, eh, sa pi rèd. Konprann byen, pou gon lanmè ki ap ajite, se pou yon lanmè ki kalm, pou ta di moun nan pral just naje, menm si l te konn naje, menm si l te pre tè la. 1, yo pa pre tè la. 2, lanmè a ajite, li move. M pa konn si gen moun ki konn wè l. Mwen menm, m pa vrèman konn tankou nan mitan lanmè pou m wè lè li ajite. Men sèlman m sonje lè m te gen 8 an, m t ap premye misyon mwen te fè lè m te gen 8 an avèk manman m. M te soti Pòtoprens, mwen t ale Jeremi. M pa konn si gen moun ki sonje bato Neptin. Neptin, m kwè l te rele, ki te koule. Ane bato Neptin te koule, Neptin te koule, m byen kwè, swa 3 mwa konsa apre lè mwen t ale nan misyon an Jeremi. Gen, te gen Ti Anri, Gwo Anri, m byen kwè yon bagay konsa, men Neptin te vin koule te avan sa. So, m t ap gade, lè m nan mitan lanmè a, m te al pou yon kote ki pou bay sou lamè a pou m te ka gade kòman bato ap chire lamè a, pou wè dlo a k ap fann sou kote. Epoutan, jan m t ap gade l ap chire lamè a la, lamè a te kalm, paske lamè a pa t gen anyen. Alò, m te wè jan, jan l te, m te wè kòmsi, ou ka konprann, lè w ap gade pou wè dlo, yon bato k ap chire dlo a. Men la, non sèlman ta gen sa, men kounye a la, lamè a ajite. Pou voye zye w, pou gade yon lamè konsa, pou di lage w ladan l, ou ka konprann. Lè w se sèvant Bondye, sèvitè de Dye, ou vyolan. Ou ka rete w ap jwe se vre, men lejou Bondye lonje men l sou ou, ou vin pa menm moun nan ankò. Lejou Bondye sere kòd nan nan kou w pou retounen, w konnen w konn se nan men mèt ou ye, li pa menm bagay e li pa fasil. Ou vin prè a mouri. Lè w pran konsyans, lè w vin sonje se ou menm, ou vin prèt a mouri, ou vin pa pè anyen. Se sa fè yon vrè kretyen se yon vrè moun fou. E yon vrè moun fou, dyab pa ka fè l anyen. Wi, ou konn tande yo di sa? Yo di sa wi, yo di kretyen yo se moun fou. Tèt yo tou fou, nou pa ka fè yo fou ankò. Amèn. Pou moun dakò pou yo lage l nan lanmè ki ajite. Kot lavi l? Dakò pou yo tiye, pou l mouri li menm, pou tout lòt moun yo e sove. Pa bliye, Jonas konnen a ki Bondye l t ap mache. 1, Dezyèmman, li konn se menm Bondye sa ki te fann Lamè Wouj. 2, Epi twazyèmman, m ap di nou yon ti bagay, konsyans li repwoche l. Se li menm ki ta pral lakòz tout moun sa yo mouri, koz Bondye voye l, li pa ale, epi men lamè a k ap ajite pou bato a chavire sou konsyans kiyès? Li menm. E m ap di w sa an verite, an verite, zanmi m, depi w pran konsyans, retounen, Bondye ap fè w gras. Hum! Tande sa m di a byen. Depi w santi w pran konsyans, retounen, Bondye ap fè w gras. E pa sèl ou menm, li pou mwen tou, pawòl la pou mwen, pawòl la pou nou tout. Depi w pran konsyans, kèlkeswa sa w ap fè, kite l, retounen. Bondye ap fè w gras. Li gen yon dezyèm chans pou ou. Mesye yo te vin pè. Mesye yo te vin pè. Lè mesye yo tande tout bagay sa yo, zanmi m, ou konn sa k pase? Mesye yo vin pè. Epi, maren yo al naje ozaviwon bato a pou yo wè èske yo te ka rale bato a fè atè. Yon moun ki dakò pale konsa, epi pou l di se Bondye k voye l, yo vin pè, paske yo konnen kilès ki Izrayèl yo, Izrayelit yo. Kounye a yo vin pè, y ale, yo bagay, yo fè tout manèv pou yo ta rale bato a met atè, pou yo wè si yo te ka al sou tè avè l, yo pa kapab. Lanmè a vin pi mal. Kisa yo fè? Kounye a yo priye, tande mezanmi, yo priye Bondye Jonas la. Lè w ale nan vèsè 13, 14 la, lè w ale nan 14 la egzakteman, Jonas premye vèsè 14, la ou pral jwenn mesye yo priye vrè Dye pa nou an. Ou pral jwenn Senyè a, ou pral wè la li ekri avèk gran S. Si se nan Bib fransè a, ok. Nan fransè a, ou pral jwenn li di, Jonas premye vèsè 14, nan fransè w ap wè l di konsa ke, Puis, alors, ils invoquèrent l'Éternel. W ap wè Letènèl. Etènèl la ekri avèk gran E. Epi di, et dirent, Ô Éternel, ne nous fais pas périr à cause de la vie de cet homme. Et ne nous charge pas du sang innocent, car toi, Éternel, tu fais ce que tu veux. Now, zanmi yo, or m kapab di maren yo, kapitèn nan, moun yo vin konnen ke se Letènèl ki Bondye. Se Bondye k ap, pou Bondye ap pati dèyè yon nonm konsa k pral fè travay li, nonm nan dakò. Se pa Bondye k rele pale fò pou di lage Jonas nan lanmè a, Jonas pran konsyans ak tèt li, li di l ap fè l. Mesye yo sitèlman vin pè lè w ap li l an kreyòl la, ou pral wè di, yo di, Senyè, Hum! Ban m li l pou nou an kreyòl. Kreyòl la menm di konsa, O, e, um, o Senyè, tanpri, pa kite nou mouri poutèt nonm sa a. Hum. Epi, li di konsa, pa rann nou reskonsab lanmò yon moun ki inosan. Paske se ou menm Senyè ki vle l konsa. Mesye gentan ap konnen. Tande wi, la volonté de Dieu. Yo gentan wè, yo di Senyè, pa konprann. Yo pa dakò pou yo ta mouri e yo pa dakò pou Bondye ta al tiye yon moun inosan, kòmsi pou Jonas ta inosan tou. Men di Bondye, si se ou k vle l konsa. Moun yo gentan ap pale yon pawòl, dèfwa, yon payen. Gon pawòl li gon jan pou n ap rezone, gon bagay li konn di, alò m p ap di kretyen non, men gen moun k anndan legliz ki pa reflechi konsa. Gon jan moun nan konn gen yon krentif pou Bondye epi yon moun ki konn al legliz. Tande byen, gen yon diferans ant yon moun k al legliz e yon moun ki yon vrè kretyen. M pa pale de vrè kretyen. M ap pale de yon moun k al legliz, k ap tande mesaj tou, k ap tande pawòl tou, ki adore tou, Li pale tou, li di betiz tou, li fè vye bagay tou. Men yon moun ki pa t janm mete pye l legliz, gon bagay ki konn rive devan l alenstan menm, gon bagay l ap di, moun anndan an di l pa di l. Men, fò w ka fè diferans sa a. Se sa k fè anpil moun toujou di, mwen pa pral legliz pou sa m wè moun legliz ap di. 1, zanmi m yo, Le salut est personnel. Ou p ap sove ak moun. Lè w pral gade Matye 24, w ap wè youn prale, youn ap rete. Nou ka nan menm kabann, nou, m p ap ka kouri di mari ann ale, oubyen mari di madanm ann ale, oubyen di manman pitit ann ale. Ou prale pou kò w. Sèlman, lè w ale nan yon legliz, premyèman, ou sipoze konnen si tèt dlo a sal, dèyè a ap sal. Mande Bondye gras pou l ba w lespri de disèneman, pou l ouvri zye w, pou w wè èske pastè ki an tèt la se yon òm de Dye. Kisa l ap ba w? Paske si l ap ba w dlo sal, se dlo sal w ap bwè. Si l ap ba w dlo pwòp, w ap bwè dlo pwòp. Si se yon òm de Dye ki nan tèt ou, si w wè se pa yon òm de Dye tou, ou wè se vye pawòl l ap di, l ap di w pou w al fè vye bagay, sa pa anyen, sa pa anyen, ou gentan wè kote w ye a pa bon, mande Bondye pou l oryante w nan yon lòt. Èske nou konprann mwen? Kounye a, si ke ou santi w oke kote w ye a, epi Bondye fè w gras, ou dakò, menm si w ta wè yon grenn moun bò kote w ap fè yon vye bagay, e pa sou li pou w gade. Konnen, sa pou met nan tèt ou, lesansyèl, mwen gen nanm mwen pou m sove. Nanm, li pèsonèl. Ok, pa gade sou moun k ap fè tenten legliz pou pa antre. Pa bliye, menm Bib lan di, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl la. No, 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 no. Pa gade sou sa. Met nan tèt ou, mwen vle sove. Epi apre sa, se yon dwa li ye pou nou tout, Jezi te kite l, pou nou fè wayòm nan, pale de wayòm nan, pale de Jezi ap retounen, ou mache preche tout moun, pale, kounye a ou menm ou ka ede frè a, ou ka ba l lebra, ou ka ba l men pou li avanse, pou nou avanse ansanm. Men pa gade sou sa fè pou pa antre. Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement, ok? Menm Bondye Moyiz la, se li ki toujou la. Bondye Danyèl, Chadrak, Mechak, Abednego a, se li menm ki toujou la. Ok? Pa gade sou sa moun ap fè pou pa antre. Pou n kontinye, zanmi m yo, kisa Jonas fè? Li di mesye yo pou yo lage li nan lanmè a. Men, Jonas gen yon konviksyon, konsyans li te pran, se poutèt mwen menm tout bagay sa yo rive la. Se mwen menm ki fè tout bagay sa yo. Men imedyatman w pran konsyans, Bondye gentan gen 1000 anbrasman l kite pou l resevwa w lè w retounen vin jwenn li. Piske l dakò sa, mezanmi, fin tande istwa Jonas la, pa bliye m di nou mwen pa konnen pou ki rezon Bondye vle m pale sou istwa lan. Menm si l long, si w gen yon ti tan, tande tout. Petèt, Bondye gen yon mo pou l di w ladan l. Nou konprann? Mezanmi, imedyatman apre, zanmi m yo, nan vèsè 15 lan, Jonas premye vèsè 15, moun yo lage Jonas nan lanmè. Tande byen, yo lage Jonas nan lanmè, la menm, kalmi an fèt. Gade, e sa Jonas premye vèsè 15 lan di. Tande byen wi. Epi yo pran Jonas, yo lage l nan lanmè, menm kote a, kalmi fèt. Ou konprann sa k vle di kalmi an? Tout moun konprann ki pale kreyòl. Kalmi a vle di lanmè a vin kalm, lanmè a vin frèt, pa gen anyen ankò k ap mouvmante, pa gen van ankò, dlo a p ap souke kò li, tout yo just lage l nan lanmè. M pral eksplike nou yon ti evenman ki fèt pandan Jonas tonbe nan lanmè a. La nou pral antre egzakteman nan Jonas premye vèsè 16 a kontinye. Premye kisa k pral fèt? Lè Jonas tonbe nan lanmè a, premye aksyon k fèt devan je tout moun yo ki te nan bato a. Kalmi fèt, lanmè a kalme, pa gen gwo van ankò. Dezyèm bagay, zye maren yo vin louvri, yo vin konprann, o! Se te tout bon, apa se Jonas ki te pwoblèm nan. Twazyèm bagay, yo vin gen krentif pou Bondye, ou ka konprann lè yon moun gen krentif pou Bondye, yo vin krent Bondye, e se pi gwo bagay yon kretyen bezwen gen, krentif. Ou wè lè w gen krentif, ou wè lè timoun nan krent paran l, paran l mèt pa la, ou vin ou di, e, men manje sa m ba ou, manje l. Li sonje paran l te di l non pa manje, li gen krentif, li gen respè pou paran l, non m pap manje non. Menm lòske papa l pa la, menm lòske manman l pa la, yo te di l non, li tande. Yo vin gen krentif pou Bondye, sa m ap pale w de batiman sa k fèt nan bato a, imedyatman Jonas tonbe nan dlo a. Premyèman m di w, kalmi fèt, zye maren yo vin louvri, twazyèmman yo vin gen krentif pou Bondye, katriyèmman yo ofri sakrifis, yo touye bèt pou yo ofri bay Bondye, pou sa Bondye fè a. M pa pale w de fo dye yo non kounye a, m ap pale w de vrè Dye, vrè Dye nou an. Moun sa yo, pa bliye e pa bò Izrayèl yo ye yo menm. Sa se moun ki ta prale, ki soti Jope, ki prale a Tasi. A vle di se moun ant Tasi avèk Jope. Pa bliye Tasi, se li menm ki Espay lan kounye a. Epi yo di senkyèm bagay ki vin fèt, yo vin remèt, ò yo pwomèt, ò yo remèt Bondye lavi yo pou yo sèvi Bondye. Yo asepte Jezi. Èske nou ka konprann si Jonas pa t moute bato a? M pa di yo pa t ap konvèti non, men Bondye kite tout bagay fèt, yon bagay fèt pou glwa l ka eklate. Fòk Bondye te dakò e Laza malad, mouri, antere, fè 4 jou, 3 jou anba tè pou glwa l te ka eklate. Daprè oungan, daprè masonlòj, depi 3 jou pase ou pa ka leve moun nan ankò. Jezi tann 3 jou a pase sou katriyèm jou an pou li leve Laza pou l fè l konnen li plis ke dyab ki vle fè konnen aprè 3 jou a se li ki gen kontwòl bagay la. Èske n konprann? Bondye kite tout bagay fèt pou glwa l kapab eklate, pou te istwa sa te rete nan Labib, pou tout moun te konnen Jezi leve, yon moun mouri ki ta dwe santi anba tè men tou vivan an avèk tout kò l nòmal. So, Bondye te kite Jonas al nan bato a pou l te pran pèp la tou, pou l te pran moun Niniv yo tou. Ò, pou l te pran, alò m p ap di Niniv non, moun ki te pral Atasi yo. Sa se pou pati mesye ki te nan bato a. Lòt pati ankò m pral di w, ou pral gade nan pati pa Jonas la. Imedyatman yo lage Jonas. Pa bliye, se yon gwo, se, m p ap di dlo, se lamè kote dlo a anpil, li gwo paske m di w bato a, maren yo t ap fè yon jan pou y ale anba tè e soti sou tè, yo pa kapab, sa vle di kote a te fon. Imedyatman yo lage Jonas, pa bliye, Bib lan pa di nou yo lage Jonas nan yon vant pwason. Tande byen, Bib lan pa di nou sa. M ta renmen li ti pati sa pou nou. Sonje m di nou se nan pati 15 lan, yo just lage Jonas nan lamè a. Men, yo pa di nou mesye yo, padon, yo pa di nou mesye yo te lage l nan bouch yon pwason. Men Bib lan fè nou konnen pwason pral vale Jonas. Avrèdi, si Bondye pa t ap pwoteje Jonas, pwobableman, pandan Jonas ap desann, yon reken te ka fann li. Yon lòt bagay te ka rive. Paske nou pral wè kisa k pral pase la, nan vant pwason an, Kisa Jonas pral fè? Talè m pral di nou sa Jonas pral fè anndan vant pwason an. E sa l pral fè anndan vant pwason an pral eksplike èske l te fasil pou Jonas? Èske se pandan y ap lage l Jonas te tonbe nan bouch pwason an? Non. Men m te vle di w sa anvan, pati pa mesye m sot di nou 5 pati yo, alò sa e sa mwen kontwole. Pou pati pa Jonas la menm, mwen kontwole l jiska 10. Men li plis. Pa mesye yo plis, pa Jonas yo plis. Men mwen enimere sa yo pou nou. Pa Jonas la, premyèman, e yon gwo pwason pral vale l. Sa vle di sa se nan pwen yo n ap pale w, pwen yo. Li gen pwason, li pral gen pwason pa vale l. Dezyèmman, li pa mouri nan vant pwason an. Twazyèmman, yo pa di nou Jonas te blese. Katriyèmman, paske si Jonas te blese, li ta sipoze al fè yon mwa, 2 mwa lopital, 3 mwa lopital, si l te grav. Ò, pa t gen lopital nan moman an. Enben, yo t ap di m konsa, yo te mete li kòm e tach yo konn fè. Yo te fè tach pou pye l ki te kase, yo te mete tach nan ponyèt li pou ki te kase, pou li te fè yon nonb de 3 mwa, 1 mwa edmi, 2 mwa. Non! Yo pa esplike nou Jonas te pran tan l t ap pran swen. Sa vle di, Jonas pa t gen anyen anndan vant pwason an. Yo pa esplike nou Jonas te mal pou l respire anndan vant pwason an. Yo pa esplike nou tou, anndan vant pwason an, Jonas te fè manje, li te gen chodyè, li te gen kwizin, yo pa di nou sa. Bondye bay Jonas manje li menm pèsonèlman anndan vant pwason an, paske imedyatman konsyans lan te pran nan bato a, Bondye gentan voye zanj li akonpanye Jonas. De tout fason, pwason ki te vale Jonas la, li pa t yon pwason nòmal. M ta kapab di w mwen menm, daprè mwen menm wi, se te le Pè, le Fils, le Sentespri ki vale Jonas. Anndan le Pè l jwenn respirasyon, anndan le Fils li jwenn manje, anndan le Sentespri li jwenn dlo li bwè. Ou ka konprann sa m ap di w, sa vle di sa se rezonman pa mwen, sa Bondye ba mwen. So, Jonas te jwenn zòrye pou l dòmi anndan pwason an, sa se te Sentespri ki t ap fè bagay sa yo. Yo pa di nou l te gen pwoblèm sa yo. E yo pa di nou tou Jonas te pèdi konesans, sa se uityèmman. E nevyèmman, ki gwo koze ki pral pase a? Jonas pral fè lapriyè li anndan vant pwason an. Kòman n fè konnen Jonas te fè lapriyè anndan vant pwason an? Èske Jonas, katriyèmman, ki sa k pral pase? Jonas pral vomi. Pwason pral vomi Jonas. Tande byen. Pou m retounen nou, li pa t pèdi konesans. Si yon moun pèdi konesans, ou pa ka priye. Ok? Lè nou ale nan Jonas 2, vèsè 2, rive nan vèsè 9, Jonas 2, vèsè 2 a 9, w ap jwenn lapriyè Jonas anndan vant pwason an. Se anndan lapriyè Jonas la, lè w al chita anndan priyè Jonas la, ou pral jwenn ke Jonas pa t tonbe dirèkteman anndan yon bouch pwason. Jonas gentan bwè dlo. E, alò, eskize m, e pa dlo m vle di non, li te touche lamè a dabò. Paske Jonas ap di konsa, kote ke l ale, kòmsi pou bagay ta pran cheve li, tankou konn konnen anba lamè, anba dlo a gen ti zèb yo, bagay sa yo, Jonas ap fè konnen ke kote l antre nan fon, e se nan fon lanmò antre vre, anba yon dlo. Bondye pa kite, men Bondye pèmèt pandan l ap desann nan, pandan l ap rankontre a tout bagay sa yo, li pral fè yon pwason vale l, e Bondye te sovgade souf li. Tande byen, Bondye sovgade souf Jonas pou li te kapab fè sa li voye l al fè a. Wè, m ap di w sa, zanmi m, anndan danje yo, anndan pwoblèm yo, pa pè. Bondye ap pwoteje w. Depi w pran konsyans, ou dakò retounen, ou pa bezwen pè. Sentespri ap pwoteje w, oken malè p ap rive w. Ok? Sòm 91. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo pwoteje w, pou pye w pa kase sou okenn ti wòch. Dèfwa, ènmi an vin atake nou, li vin fè dèfwa pou fè vye bagay nan zye Bondye, pou Bondye voye w jete pou l tou fini avè w. Men se vre w tonbe nan malè a, se vre, le malin atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Ènmi an pa konn dènye pwent lan. Li konn malè a k ap toujou rive nou an, men l pa konn si Bondye ap toujou delivre nou an. Ok? Bondye te la. Bondye di, en en. Si n kite pitit mwen an bwè, senk. Si n kite l bwè 50 gòje dlo, l ap fini. Gade, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Ann ale kounye a. Ann desann kounye a. Ann ale kounye a. Ann tounen pwason. Ann rantre. Ann atrape l, paske nou menm nou gen randevou avè l. Alelouya. Èske n konprann? Èske nou antre anndan istwa la? Eskize m, mwen di nou, si nou wè m pran tan pou m eksplike istwa la, paske mwen dwe pale jan Bondye vle l la, paske m pa konn pou ki rezon, pandan m ap pale avè w la la, li 2 zè mwen 20. Sa vle di li 1 è 42, ya 40, 42 minit di maten nan peyi kote m ye a. Se pa yon jwèt, m ta gen dòmi, mwen gen dòmi nan je m tou, m ta sipoze al dòmi. Men Bondye gon pou yon rezon oubyen pou yon lòt li kenbe m la. Se pa pou lajan m ap fè l, m te ka just pran lòt bagay, dayè m voye plizyè bagay sou telefòn mwen, pa sèl sa m fè, m te ka pran lòt bagay m voye, m voye. Non. Dayè, mwen fenk kòmanse avèk chèn YouTube mwen, se pa pou lajan m chita la nan moman sa. Men m chita pou m fè pawòl Bondye a pase, e li ap sisite m pou m fè l. M pa konn pou ki rezon. Silvouplè, chak moun ki pran letan pou tande yon grenn pawòl nan, espesyalman istwa sa, ke Bondye ranpli lavi w avèk tout sòt de benediksyon, e si w te lwen l, ke l fè w tounen lakay o non de Jezi. Ke l pa kite w fè wout atasi, ke l fè w tounen a Niniv, ke w al fè travay li ba w fè a, epi ou menm o dènye jou, pou l ka di, Venez bon et fidèle serviteur, or servante. Zanmi m, Jonas rantre tonbe nan vant pwason. E pa bliye, Jonas pral, Jonas pa, yo pa di nou, yo pa di nou Jonas fè 30 minit nan vant pwason an non. E menm si l te 30 minit, konprann byen, anndan vant yon pwason, anndan vant li, se ze k ladan l, se lòt bagay gras ki ladan l. Pa bliye, ann prenons le cas, se te yon pwason nòmal. Pa bliye, gwo pwason yo, de kisa yo nouri, kisa yo manje? Gwo pwason yo manje ti pwason yo. M pa konn si gen moun ki konn ap swiv dokimantè, gen anpil gwo pwason nan lanmè, yo nouri de ti pwason yo. Menm nan ti komik lè w ap gade, w konn ap gade, depi w wè gwo pwason ap parèt, ou wè tout ti pwason ap vole, tout ti bagay ap vole akote. Poukisa? Paske gwo pwason an manje ti pwason yo. Se menm jan, se tout kote w ye w pa alèz, ou di ok m p ap rete nan kay, m p ap mache nan lari pou machin pa kraze m, m pral rete anbò lanmè, pwason ap manje w. Ou pral rete nan forè, lyon ap manje w. Se tout kote tèl ou pa anpè sou li. Sèl kote pou w anpè se anba zèl Jezikri. Kounya la nou pa konprann? Ti pwason. Si yon gwo pwason ka vale yon moun, li ka vale yon lòt ti reken tou. Pa egzanp, labalèn. Se yon gwo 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 pwason, se youn nan gwo gwo pwason nan lanmè a. Li ka vale yon ti reken. Yon reken ta rantre anndan Jona, Jona, sa l ap fè l? Ou panse ke l t ap vivan? Li t ap koupe l anndan tou. Si l pa t gentan kraze nan wout pandan l ap antre. E dlo? Si pwason ta ouvè bouch li, gwa! Pou l rale dlo a vin anndan l, e si l ta vle retounen l deyò, dlo a te ka al neye Jonas anndan tou. Èske nou konprann? Sa se rezonman n ap fè. Ann konprann byen. Si se te yon pwason nòmal, si e pa t Lepè, Lefis, Lesentespri ki te vale Jonas. Oke, manman penba a, si se te yon pwason nòmal, pwason an te etidye nan kè li, Jonas te gen pou l ale a Tasi, li te soti Jope, li se yon Izrayelit, men pwason an te di konsa ke se a Niniv menm. Nou pa wè se travay Bondye, zanmi m yo. Pou ki rezon pwason an pa fann a Tasi avèk Jonas? Poukisa, pou ki rezon pwason an pa tounen Jope avèk Jonas? Pou ki rezon se a Niniv? Ann serye. Ann serye, e pale nou ap pale. Pou ki rezon se a Niniv pwason an al lage Jonas? Èske se pa la Bondye te voye l? Yes. Bondye vle fè w konprann. Bato Niniv lan pa t ka pote w. Se bato a Tasi a ki te ka pote w. Anben mwen menm, mwen gen bato pa m pou fè a Niniv. M ap itilize yon pwason kòm bato m. Alelouya! Bondye ka pran Lepè, Lefis e Sentespri pou l fè l tounen yon pwason, pou l pote Jonas. E Bondye ankò ka itilize yon pwason nòmal tou. Konprann byen. M ban nou de ka, m ban nou l an de faz. Bondye li menm ka vin pote Jonas nan vant li pou l lage l a Niniv. E Bondye ankò, dezyèm faz la, gen pouvwa pou l pase pwason an lòd. W ap pran Jonas, ou p ap kraze l, w ap vale l, w ap pwoteje l, w ap ouvri bouch ou nòmal pou l respire anndan vant ou, e w ap mache pandan 3, tande byen, se pa, sonje m di nou se pa 30 minit. Si l te pran 30 minit, w ap di ok, pwason, li pa gentan pran anpil tan, li gentan gen yon ti kote l te ka fè yon ti respire, alò m pa konnen kòman nou pral pran l pou l te gentan rive. Pwason an fè 3 jou, 3 nwit, l ap mache anba lanmè a. Gen tout posiblite pou pwason an fann nan mitan lanmè nèt nan peyi pèdi avèk Jonas. Gen tout posiblite pou l t ale Atasi. Gen tout posiblite pou l tounen Jope. Jope, pa bliye Atasi se ann Espay, pa bliye Niniv li menm li se peyi Lasiri, pa bliye m di nou Ebre, li se Ebre se ann Izrayèl. So, ou pa konn kote, 3 jou a, a vle di l pa ret an plas. Ok, li posib pou l pa ta ret an plas, pou l ta fè, pou l ta menm pèdi l kite peyi sa yo nèt pou l ale lwen, pa bliye lanmè a gwo, li vire nan plizyè kote, plizyè peyi. Men, pou ki rezon se youn nan peyi sa ki te deja pale ki t ap site yo, e la l al lage l. Se ke Bondye posib pou li pran fòm ni pwason li, e li gen posiblite tou, li se wa dè wa, se li k kreye pwason an, se li k kreye tè la, se li k kreye lanmè la, pou l just pase pwason an lòd tou, ale Niniv. Oubyen li menm li vini nòmalman, li pran l. Sa vle di, m ap di a tout moun, pa gen towo devan Bondye. Si Bondye vle delivre Ayiti, hey! Menm si se yon bato ou pran pou al yon lòt kote pou peyi a pa delivre, Bondye ap fè w kase tèt ou tounen jan w vle l la. Si se lapriyè pou lapriyè, si w pa vle al lapriyè, Bondye ap fè l jan l vle a. M pa konn ak kilès, m pa konn ak kilès Bondye ap pale, m pa konnen. Kèlkeswa moun ki ta vle bloke peyi a pou pa delivre, si Bondye delivre l, m ka di w sa. Mwen sorry pou ou, Bondye ap delivre l. Pa gen pèsòn ki ka kanpe devan Bondye. Bondye se yon tren. Ou konn wè lè w nan tren an, tren an, ou ti machin, ou vin kanpe sou wout ray la, ou pa t gentan ranje kò w, I'm so sorry. M ap pase sou ou. Tren an ap pase sou ou. Sa vle di si Bondye vle delivre peyi nou, pa gen pèsòn ki ka bloke l. E si l kite l ap pase sa l ap pase la a, Bondye, gon mèvèy ki pral eklate pou peyi nou. Rezon an trè klè. Gen grenn moun pa Bondye nan peyi a. Gen moun k ap chache Bondye. Mwen konnen sa. Gen moun k ap fè konbyen jou sou vant yo, k ap jene, k ap chache Bondye. Gen moun, li leve maten, li pa gen diri pou li manje, li pa gen pwa mayi. Gen moun ki leve a dlo sèl la, a yon grenn sèl li met anba lang li, l al jene devan Bondye, epi l ap bay Bondye glwa, l ap di Bondye mèsi. Gen moun, a tout y ap kidnape moun, l ap bay Bondye glwa. Gen moun, a tout li pa ka peye kay li, li sou vant li, l ap bay Bondye glwa. An verite, m ap di w sa zanmi m, si Jezi de Nazarèt pa t gen moun li t ap sèvi l, si Bondye m ap sèvi a pa t gen moun li nan peyi a, peyi sa fini deja. M pa konn pou ki rezon, e mwen menm m se yon moun ki vrèman pèsonèl, m pa renmen antre nan anyen moun. Men si w wè m ap pale konsa, Bondye gen yon rezon. M pa konn si l gen yon mesaj li vle fè pase, m pa konn si l gen yon bagay li vle fè pase, men antouka, sa m ap di, Bondye nan wout. Menm si peyi a vle pran wout atasi, menm si delivrans lan, moun ki pou delivre la vle pran wout atasi, Bondye gen tout otorite pou l fè delivrans peyi a pase nan vant on pwason pou l tounen l kote l pou l ale a. Li pa oblije yon pwason. Men Bondye Israyèl la ka sèvi ak sa ke li vle pou l delivre peyi nou. E m ap di nou sa, si se volonte Bondye nan syèl la pou l delivre peyi nou, pa gen pèsòn dan lemond ki ka kanpe. Men, jou Bondye frape pye l, pa bliye kolè l se dife. Se sa fè mwen menm, nan priyè pa m, m toujou mande Bondye gras pou peyi nou. M konn kolè l se dife, m pa ta renmen l jete kolè l sou peyi m. M konnen gen anpil moun k ap chache papa m. Gen anpil moun. Bondye wè nou. Bondye ta pral detwi Sodòm e Gomò. E pa kontan l te kontan. Li di Abraram, paske Abraram wè l t ap pale ak twa zanj, men l pa t konnen si se te Lepè, Lefis, Lesentespri ki te vin kote l. Se annapre l pral santi sa, l pral konnen sa. E sa fè m ap di w menm, aprann resevwa moun byen lakay ou tande, kèlkeswa, menm si w te wè l avèk yon ti sandal chire nan pye l, menm si w te wè l avèk yon vi rad chire sou li, e sa fè mwen menm m toujou di sa, respekte sèvitè, sèvant de Dye. Menm si l pa gen lajan. Li ka pa gen lajan, men l gen gras Bondye anndan l. Li ka fè yon priyè pou ou. Lè l pale, Bondye ka tande l. Li ka pa gen mwayen, men l gen Jezi de Nazarèt anndan l. Kisa k te pase? Hum, zanmi m yo. Kè l te fè l mal. Li te di, lè Abraram di, Senyè, si w jwenn 50 jis, èske w ap detwi lavil la? Senyè a te di, Non. Abraram, si m jwenn li, m p ap detwi l. Desann 40, desann 30. Bondye pa jwenn, Abraram pa wè, jiskaske l vin rete a sèlman fanmi Lo. Sa vle di n ka konprann? Bondye pa renmen, malgre l se mechan, Bondye pa renmen tiye mechan non. Li renmen pou l ta repanti. E sa fè m voye nouvèl sa bay tout moun. Tanpri, fè nouvèl la pase pou mwen. Fè live lan pase, pataje l pou mwen silvouplè. Bondye vle sove tout moun. Kidnapè yo, Bondye ap rele w. Li vle sove w. Tounen, kase tèt tounen. Ale a Niniv. Ale a Niniv. Li pa, Bondye p ap mete w deyò. Nou sonje lanfan pwodig? Gen moun ki nan kidnapè yo k te legliz wi. Move lavi. Sousi lavi fè w kite legliz, ou tonbe nan sa. Gen moun k ap tiye moun, lè l te piti, li te konn al legliz. Li te konn tande Jezi. Kè l te konn fè l mal. Men, depi lavi a vin ap malmennen l lan, depi l vin tonbe kote l tonbe a, kè l pa fè l mal ankò. li tiye moun. M ap di w sa frè m, m konprann ou. Se pa fòt ou. Jezi voye di w se pa fòt ou. Se èlmi an k pran kè w pou l fè w fè tenten. Li ka fè w tiye frè w sè w, pandan w ap tiye frè w sè w, ou pa wè sa. Sa pa fè w anyen. Sa pa fè w anyen. Kè w kontan. Men petèt, aprè inèdtan, dezèdtan, 2 jou, 3 jou, 1 an, 2 zan, 10 an, O waw, poukisa m te tiye sè m? Poukisa m te tiye frè m? Lè sa w konn sa l fè? Li ekate w. Èlmi an ale. Kounye a se ou menm pèsonèlman k ap reflechi. Paske e pa t ou menm vre. Mwen konnen sa zanmi m yo. Frè m yo, gen jèn fi ladan l tou. Se pa fòt nou. Men tanpri, kase tèt nou. Pa ale atasi. Tanpri, malè ka rive w nan wout atasi a. Tounen, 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 vin jwenn Jezi. M pa konn pou ki rezon mezanmi. Li prèske fè 2 zè di maten. Fè live la pase pou mwen, pataje l pou mwen tanpri. Fè yo tande l. Si nou ka koupe l, koupe l, voye l ba yo pou mwen tanpri. Di yo pou mwen, Bondye ap rele yo. Pa antre nan tou sans fon sa a avèk peyi nou an. Ann retounen. Ann met tèt nou ansanm. Ann remèt peyi a bay Bondye. Jonas te pran konsyans nan bato a. Lè l te wè bagay la dejenere, li wè tout moun yo pral mouri. Li wè tout moun yo an danje. Li dakò pou l di, Hey, mesye, se mwen k pwoblèm nan. M pa konn ki moun k ap dakò pou l di se mwen k pwoblèm nan nan peyi a. Se mwen k pwoblèm nan. Tanpri, mesye, kite bato a ale kalm, lage m nan lanmè. Sa l fè l fè, lage m, lage m. Granmoun ki voye m nan, si l vle l a pwoteje m, lage m. Mwen menm mwen pa di w lage tèt ou pou w tiye tèt ou non, men m di w, tanpri, tounen vin jwenn Jezi. Tout Ayisyen, tout Ayisyen, tanpri, tounen, tounen. Papa nou ap rele nou. Li bezwen peyi a. Li bezwen glwa li eklate. Li bezwen peyi a. Li bezwen pou tout moun di, Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris. Ya. Ayiti pou Jezi. Li l ap tann sa nan men nou. Bondye renmen peyi nou anpil. Nan tout gwo bagay dan lemond, yo toujou ap tann yon grenn vòt nan men nou menm Ayisyen. Nou menm ki ta santi nou pi raz, men Bondye montre kote nou gen valè tou. Nou se moun tou. Nou gen san k ap koule nan venn nou. Si n mete tèt nou ansanm, nou ka ale pi lwen. Tanpri, tanpri pèp mwen an, tounen vin jwenn Jezi. Dakò, menm si w soufri, moun k ap fè mal yo, moun k ap fè san koule yo, menm si lè w tounen, ou p ap jwenn menm lajan. Men Bondye aprè sa l ka fè w vin gen kòb si se volonte l. W ap vin viv pi dous, pi alèz, kè w p ap sote. Tanpri, remèt Jezi lavi nou, tounen vin jwenn Bondye. Fè menm jan ak Jonas. Mwen di nou m pa konn pou ki rezon. Mwen menm pa t gen sa nan lide mwen pou m t al fè live sou Jonas kounya. M pa t ap eksplike l. Men m santi Bondye vle fè yon bagay pase. E m santi gen yon pakèt bagay m ap di la, m pa gen yo ekri. Mwen pa pè. Mwen pa pè di sa m ap di yo la. M just m vle pale pou Bondye. Bondye pral fè yon bagay Ayiti. Jodi e demen. M ta renmen nou tout kidnapè. Mwen ta renmen nou tout vòlè. Kèlkeswa gwoup nou ye a. M ta renmen nou wè nouvèl Ayiti a. Wi pral gon nouvèl Ayiti. Bondye ap leve peyi an diyite. Men, m ta renmen nou wè l. M pa ta renmen chatiman Bondye tonbe sou nou. Sèl ti sa pou nou fè, tounen vin jwenn Jezi. Kase tèt nou tounen. Menm si s on moun ki t ap itilize nou, di l tanpri, m remèt nou tout bagay yo. Ban m kite peyi m nan ale. Ban m kite peyi m nan site menm jan l te anvan pou yo te di l se pi bèl nan Antiy yo. Li pi bèl nan ti zile yo. Kote bèl rivyè ap koule, kote gen anpil ti plaj bò lamè, kote anpil moun ta al pran fridòm. Kote m ye a la m poko janm pase yon kote m wè yon sous, men nan peyi m m te konn wè bèl sous. Nou tout t ap tounen lakay, nou tout ta pral manje mango, nou tout ta pral manje veritab nou ta pral manje bannann avèk tout lèt. Tanpri, men ann nou bay peyi a yon chans. Tounen vin jwenn Jezi. Se pa nou k vle fè sa n ap fè a. Se ènmi an k ap itilize nou pou l bwè san. Tanpri, kase tèt nou tounen. Pa ale Atasi. Atasi p ap bon pou nou, mesye. Atasi p ap bon pou nou. Ann ale a Niniv pito. Ann ale a Niniv, ann al remèt peyi nou bay Bondye. M pa t ap fè live sa, men pou yon rezon pou yon lòt, Bondye vle l, mwen di pawòl sa yo. Pa bliye mezanmi, nou konnen m te di nou Jonas, Bondye fè pwason an vomi Jonas a Niniv. Sou vale a, sou zile a, sou sab la, Bondye fè yo vomi Jonas. Bondye fè pwason an vomi Jonas. E lè Jonas te rive, li te pale ak pèp lan. Lè pèp la te tande sa k pral pase, kòman Bondye te fache, kòman sa yo te fè te rive mal nan zye Bondye, nan nen Bondye, ki sant li te genyen. Bondye di, li ba yo 40 jou pou l al detwi vil la, si yo pa pran konsyans. Ebyen, se yon kesyon, e pa yon sèl kote nou wè. Se pa yon sèl kote nou wè Bondye pale de 40 jou, 40 nwit. Nan Jonas, nan Jonas 3 vèsè 4, Bondye te bay pèp la 40 jou pou l detwi vil la. W ap wè nan Matye 4 vèsè premye, lè Jezi te fin batize, Jezi t ale nan montay la pou l te fè 40 jou, 40 nwit ap jene. Nou pral wè ankò nan Jenèz 7 vèsè 17, Bondye ta pral fè delij la lè lapli t ap tonbe, lè Noye t antre anndan lach la, Bondye te fè lapli ap tonbe pandan 40 jou e nwit. E nou pral wè ankò, Moyiz ankò, lè pou l ta pran bay alyans lan ankò, ou pral wè nan dezè la ankò, li ta pral rete ankò 40 jou, 40 nwit. Bondye pa janm fè bagay yo sur le champ. E Bondye pa fè san l pa avèti. Bondye toujou vle avèti nou dabò. Li toujou kite yon chans, yon rès, pou nou gentan gen yon ti tan pou nou mande padon, pou nou mande gras, pou nou repanti. E m ap di nou, sa k fè Jezi poko retounen, se paske l ta renmen nou tout sove. Sa k fè Jezi poko retounen, se poutèt pou l ka sove mwen menm avè w. Gen anpil li wè k sot deyò a di, waw, m pa ka pèdi grenn pitit mwen sa, fò l retounen antre anvan. Ou menm ki deyò k ap fè ridikil, ki poko vle vini, oubyen k di m pa gen tan, Senyè a di non, m pa dakò vini san entèl pa rantre, se pou sa l poko vini. Li toujou ba w nonb de jou, yon nonb de nwit, yon nonb dane, ok, yon nonb dane, yon nonb de tan, li t ap vini deja. Se pa paske l pa t vle. Lè Noye t ap pale, mesye ap fè lach la, y ap pase l nan betiz, Noye t ap preche levanjil pou pèp lan te retounen vin jwenn Bondye. Men yo te pito ap minimize l. Yo te pito ap ironize l. Men, toutotan Bondye ap ban nou chans, m ap mande w pwofite chans lan pou vin jwenn Bondye. E nou konprann sa m di an? Ok, w ap wè plizyè kote, mwen di w li Matye 4 vèsè premye, Jonas 3 vèsè 4, Jenèz 7 vèsè 17, epi Detewonòm 9 vèsè 9, gen lòt ankò, Bondye bay 40 jou e nwit. Ok. Pou toujou nan tout bagay sa, e 40 li te bay. Men gen kote e pa 40, e pa jou li ye, se ane. Se yon dizèn dane, se yon santèn dane, se yon milenyòm Bondye bay pou l sove mwen menm avè w. Ok, zanmi m yo. Se konsa pèp la te dakò. Ok, pou li te rete. E lè w al li nan Jonas 3 vèsè 5 a kontinye, ou pral wè kòman pèp la te resevwa nouvèl la. Pèp la pa t joure Jonas. Ou se èlmi nou, ou pa zanmi nou, ou soti nan yon vye vant pwason, nou pa konn kote w soti. Se wè nou wè te vomi w sou rivaj la. Yo pa di konsa, o, se èlmi nou, se pèp Izrayèl ou ye, sa w vin chache isit la. Ki pawòl w ap vin pale nou la, pitit? Ou pa gen bato, ou pa gen avyon. En en. Ni wa Niniv lan, antèt Niniv la avèk tout moun yo te dakò pou yo te fè 3 jou, 3 nwit, san manje, san bwè, pou yo te plonje dan lapriyè, mete rad sak yo sou yo, desann yo devan Bondye, pou yo te kapab jwenn gras Bondye. M pa di w egzakteman se 3 jou, 3 nwit pou w al fè sou sak, sou jèn, si w santi w ka fè l, ou kapab, men m ta renmen chak moun pran yon priz de konsyans. Ou menm ki di w pap priye pou peyi w ankò pa fè sa. Kontinye priye, ou pa janm konnen Bondye ka fè gras. Ou menm ki demisyone kontinye priye pa di ou pa nan peyi a kite mele w. E si se te ou ki te la? Ou pa gon manman, ou pa gon frè, ou pa gon sè, ou pa gon kouzin. Si w ta leve yon bon jou yo di w peyi a fini nèt ou t ap kontan? Non. Kit ou nan peyi a, kit ou pa nan peyi a, ann priye pou n mande Bondye restorasyon pou peyi nou. Li t ap vrèman bon e m kwè Bondye t ap kontan. Paske Bib lan di, kèlkeswa moun ki imilye l, Bondye ap leve l. E si peyi nou dakò pou l desann li, kèlkeswa moun nan, Bondye ap leve l. Peyi Niniv dakò te desann yo, Bondye te leve yo, Bondye pa t tiye yo. Byenke Jonas, nan fen kont, li te vin pa kontan. Paske, piske se ènmi l, li te dakò pito Bondye te tiye l. Menm lòske lòt moun, gen moun ki pa ta kontan, men si Bondye ap leve peyi nou, delivre nou, l ap delivre nou nèt. Men fòk nou dakò mete tèt nou ansanm pou sa fèt. Dakò desann kay Bondye, kèlkeswa moun nan peyi a, piti kou gran, dakò pran konsyans, sispann fè mal, men dakò pou nou di, ann kite peyi nou ale vè lavan, epi Bondye ap beni nou, n ap wè gras Bondye ap vide sou peyi nou, peyi nou ap vin bèl, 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 bèl. Bondye ka chanje peyi a, Bondye ka leve peyi an diyite menm jan a tout lòt gwo peyi. Bondye ka fè nou gras, ou menm ki nan Bondye. Ann nou kontinye priye. Alò, m pa t vle pale de peyi, m pa vrèman enterese nan bagay sa yo, men Bondye fè m al pale ladan l, piske l dakò, li vle l, mwen pale. E pa bliye, istwa m sot pale a, se yon istwa antre 3 peyi, ki se peyi Israyèl, Jonas soti ladan l, li deside pou l ale a Tasi. Bondye pa t dakò pou l ale a Tasi. Bondye te voye li a Niniv, li rantre a Niniv, Bondye ta pral detwi vil la, men piske pèp la te pran konsyans, Bondye fè gras, e peyi sa a te vin peyi Bondye, paske yo te repanti de peche yo, Bondye te fè yo gras. Jonas pa t dakò, li te fache. Bondye te vin ba l yon prèv pou l montre Jonas, poukisa w fache? Se mwen ki mèt, mwen fè sa ke mwen vle. Mwen sove, mwen delivre. Si m pa vle delivre, m pa vle delivre. Sa pa konsène ou menm, sa se mwen menm. Men apre sa, m panse ke Jonas te vin regle koze l avèk mèt li. Men kanmenm, sa Bondye te vle l al fè a, li te fè l. Bondye beni w. Mèsi pou chak moun ki te rete tande m pandan tout ti moman sa. E mèsi ankò avèk chak moun ki pral pataje l. E m ap di chak moun ki fin gade, silvouplè, abòne. Se pa yon sèl istwa nan Bib la nou gen pote pou ou. Nou gen plizyè istwa n ap pote pou ou. E atravè istwa nan Bib la, n ap pale avè w. Ok? Se te zanmi pa w, sèvant pa w. Ke Bondye beni w, ke l pwoteje w. Ankò nan yon lòt ti kout videyo, nou va wè kèk lòt istwa nan Bib la. Rete abòne, peze ti klòch la, dekwa tout sa ki.